peyi pou gen yon gwoup moun ki deside di ke Leta tout kòb ke w pwodui prèske. Ou tande, bagay sa m pa janm jwenn li nan bouch pèsonn, m poko janm wè sa nan pyès radyo. Men so, moun ki pibliye sa sou Facebook la, m ap di w mèsi, mèsi anpil. So, m ap lage l nou menm pèp ayisyen n a kopye. 40 a 50 pousan nan kòb sa a, pou m pa di plis ke 50 pousan se pou mwen li ye. Sa vle di gen de kontra k pase, gen de moun la a ki gen de garanti. Nou konn sa sa vle di? Ban m esplike nou byen pou nou konprann. Sa vle di, ou fè yon kontra epi yo ba w yon lèt de kredi pou 15 an. Sa vle di, yon lèt de kredi irevokab. 15 an, sa vle di ou gen 15 an chak mwa depi gouvènè di, depi yon mwa rive ou pa peye. Depi yon mwa leta pa peye, sa w tande a bank santral peye. Gon gwoup moun nan peyi an Ayiti se konsa y ap viv. E nou konn ki montan kòb sa yo? Anviwon 10 milyon dola chak mwa. Jodi a fò n pale pou n kòmanse konprann kiyès ki ledmi n yo. Si mwen menm kote m soti a se mwen jodi a k ka ledmi tout, k ap fè tout efò sa yo epi jodi a e mwen k ledmi an. Se paske m vin met bagay sa yo an kesyon jodi a. Nan mete yo, nan remete yo an kesyon. Peyi a ka boule sou mwen. Paske fò n pa bliye, lè yon nèg gen, nou konprann sa yo rele, nou konprann 10 milyon. Nan yon ti peyi tankou Ayiti, chak mwa. Sa vle di, yon nèg pa menm bezwen yon milyon non pou l kraze peyi a. Depi l gen 10 nan men l chak mwa. N a gen kontwòl lepèp. N a gen kontwòl sa k ap fèt la. Se ke n a sonje avètisman an te fèt davans. M swete ke sa nou pran l. Pran l nan tèt nou.